Hola YouTube, kòman nou ye? Se zanmi w lan ki rantre lakay ou jodi a. E nou pote yon lòt videyo pou jodi a. Men avan nou kòmanse videyo nou pote pou ou a, nou di nou chak ansyen abòne ki sou chanèl nou an yon gwo mèsi, ki toujou pran pasyans pou gade videyo nou yo, pou like, pou pataje. Nou di yon gwo mèsi pou sa. E n ap di w tou si ou nouvo sou chanèl nou an, ou poko abòne, pa neglije fè sa, abòne avè nou, n ap toujou fè plis efò pou nou toujou pote plis videyo pou nou. Videyo nou pote pou ou jodi a, se kou pòtigè a nou pote pou ou ki se nimewo 3. Nou te pote pou ou nan nimewo 2 a ki se vèb pou nou aprann, e nou te di nou avèk vèb yo n ap konn kòman pou nou fòme fraz yo. E sa m pote pou nou jodi a, se fraz yo m vini pote pou ou jodi a pou nou kapab aprann ansanm. E videyo nou pote pou ou jodi a li pa twò long, kòm m di nou deja, nou p ap pote videyo pou nou twò long. Yon fason si nou gen yon travay n ap fè pou nou kapab jwenn tan pou nou fè l, e pou nou kapab toujou rezève yon 5 minit nan tan nou pou nou kapab gade videyo e aprann li ye. Nou pa pote anpil pou boure kràn nou, pou nou pa ka aprann, nou pote yon kèk ti kal, yon fason pou li kapab anrejistre nan sèvo nou. Ok? Sa m pote pou nou jodi a se sèlman 6 fraz m pote pou nou, ki se 6 kesyon yo poze pi souvan isit. E aprè nan yon lòt videyo, m ap pote repons yo pou nou, kòman nou kapab reponn kesyon yo. Sa n pote pou nou se kesyon yo, e aprè n ap pote repons yo pou nou. Ok? Ann ale, vamos a este. Kijan ou rele? Como é seu nome? Kijan ou rele? Como é seu nome? Ki nasyonalite w? Você veio da onde? Ki nasyonalite w? Você veio da onde? Ki lang ou pale? Que língua você fala? Ki lang ou pale? Que língua você fala? Ki kote ou rete? Onde você mora? Ki kote ou rete? Onde você mora? Ki laj ou? Quantos anos você tem? Ki laj ou? Quantos anos você tem? Èske ou marye? Você é casado ou solteiro? Èske ou marye? Você é casado ou solteiro? Ok, se sa sèlman m te pote pou nou jodi a. M poze kesyon an kreyòl, li menm li poze yo an fransè. An pòtigè, eskize m. Alò, se konsa yo pral poze nou yo. Lè yo poze nou li an pòtigè, n ap toujou met nan tèt nou. Nou te tande sa deja, nou te aprann sa deja, wi. Kounye a la, lè m pote repons yo pou nou, n ap tou gen repons yo pou nou konnen kòman pou nou reponn yo. Ok? M panse n ap aprann byen e m toujou di nou, achte yon ti kaye, achte yon plim oubyen yon kreyon, oubyen pran yon ti mòso chabon dife, kòm chabon dife a pa fasil isit, oubyen achte yon mòso krè, ou kapab ekri yo yon kote, chak fwa ou pase ou kapab gade l, oubyen ou kapab anrejistre l nan telefòn ou, tanzantan ou kapab tounen pou kapab gade l ou revize l, e konsa l ap toujou anrejistre nan tèt ou. Si w se yon moun ki pa kapte fasil tou, si w fè l konsa l ap toujou pi fasil pou ou, ou kapab aprann li pi fasil, l ap rete nan sèvo w pi fasil. Alò se ti videyo sa m te pote pou jodi a. Mèsi paske w te pran tan w pou te gade videyo sa. E mèsi tou paske ou pral pataje l ak yon zanmi w, ak yon fanmi w. E mèsi tou lè n tounen nan yon lòt videyo pou nou fè w resite, w ap resite byen. Ou p ap fè nou fache, ou p ap fè nou pale anpil. Paske ou aprann byen. E mèsi tou paske videyo sa ap tou fè w abòne avè nou. Tanpri, abòne avè nou. Pataje, like videyo a. E si ou pa ta konnen kòman pou abòne avèk nou tou, ou kapab wè yon ekriti wouj ki anba videyo a. Ou kapab klike sou li. Konsa tou ou kapab wè telefòn ou an an koulè ble. Ou kapab klike sou li e aprè lè w fin klike sou li, w ap wè l ba w 3 ti klòch. Nan 3 ti klòch sa yo, pa klike ni sou dezyèm nan, ni sou twazyèm nan, w ap klike sou premye a. Si w klike sou premye a, chak fwa nou lage yon videyo, w ap kapab wè li. L ap monte sou telefòn ou, lè sa se p ap yon moun k ap bezwen transfere l ba ou, l ap tou tonbe sou telefòn ou dirèk. Ok? E n ap di w ankò mèsi paske w te pran tan pou te gade videyo sa avè nou. Ou te aksepte brile entènèt ou pou te asiste videyo sa avè nou. E mèsi tou paske ou pral aprann byen. E Esther ap fè plis efò pou l kapab pote plis videyo pou nou. Byen ke l pa ka pale kreyòl la, se mwen k ap ede l. Li toujou mande m kòman pou m fè pou m kapab ede moun yo. M toujou di l men kòman, men kòman. Li menm tou se di m men kisa l vle fè pou nou. Men m eksplike l kòman. E m di l men kòman l ap vin avè l pou nou. Se sa sèlman m te pote pou nou jodi a. Tchao!